Bonjou, bonswa, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, depandaman de lè ke w pral gade videyo sa a, Haiti Media News antre lakay ou. Pi gwo pwen ki ap domine aktyalite an nan moman an se dosye kidnapin. Yon kidnapin selon anpil moun ki avize ki gen anpil men kache dèyè l, kote ke anpil moun nan popilasyon an yo menm yo deja viktim, malere kou gran nèg, pwofesyonèl, e menm moun ki nan polis nasyonal la viktim de li. Enben nan jounen yè lan, popilasyon nan Bizoton kouri dèyè yon machin ki te gen ladan l pitit biznisman e ansyen kandida pou pòs prezidan an, Eric Jean Baptiste ak 3 lòt nèg. Pèp la akize yo e di yo t ap fè tantativ pou yo te kidnape yon dam. Nèg yo gentan sove e ale nan yon komisarya. Eric Jean Baptiste, daprè deklarasyon ke l fè, enben se t ap, se te yon tantativ de kidnapin ke yo ta fè sou pitit gason l. E selon anpil lòt moun, yo menm, yo jije moun ki te temwen ke se pitit Eric Jean Baptiste li menm ki te tante fè kidnapin sou yon dam avèk plizyè lòt nèg. Nou pral envite nou premyeman tande deklarasyon yon temwen e touswit aprè nou pral tande deklarasyon Eric Jean Baptiste li menm li te fè nan okazyon an. Pitit ki moun yo ye? Nou kouri, nou swiv li. Nou tout, tout kote nou pase, nou pase Matisan, nou pran, n ap swiv yo, n ap prale. Epi, yo pase pa Rivyè Frèd, wout Galèt nèt yo gen machin nan men yo. Men nou menm nou pa neglije. Pandan n ap swiv yo, y ap pete bal sou nou. N ap swiv, y ap pete bal sou nou. Y ap ouvè pòt, y ap pete bal. Genyen k ap chaje pou yo, y ap pete bal. Lè yo vin rive Boutilye, yo rele papa yo, Jean Baptiste la menm, rive, y ap pete bal sou nou. W ap wè bouda pikòp ki pitit Jean Baptiste yo, gon tou bal, se pwòp papa yo ankò lè yo fè bal la dèyè nou, lè l vin pase devan pran bal la. Se nan bal la, nan pikòp la. Pikòp la chaje katouch, yo chaje zam anndan l. E lè l rive, gon komisè ki di se pa kidnapin li ye, se pa anyen. Se yon vòlè li ye, men nou monte sou kafou la, nou menm pa pran Kot timoun sa yo? Lè l ale nan lòt machin yo pran yo voye l ale. 33. Donk sa sa k mande la, e devan komisarya? Pou yo ban nou misye, pou y al bay kot timoun yo, epi yo ban nou misye pou nou sa k ap fè la. Moun sa yo, se yo menm k ap fè kidnapin, k ap anpeche malere, tankou moun sa pa egziste. Misye de pa anyen. Se ton ti malere parèy nou lè konsa l te gentan mouri deja. Sa vle di se 3 machin ki enplike nan kidnapin nan. 3 machin li ye menm. Se ke yon pikwa, sa lòt ye lòt yon bagay fè nou. Voilà, Samuel, ou tande kijan zanmi an ap. Wi, nou tande, e nou tande. Dènyèman, yo fè yon tantativ de kidnaping sou misye egzakteman nan do Riyèl Mayòt la. Sou misye? Wi. Nan do Riyèl Mayòt la. Nan do Riyèl Alèt, nan yon zòn ki difisil. Misye genyen tranzaksyon ke li ta pral efektye. Pandan l pral efektye tranzaksyon, gen 3 nèg ki ankagoule. 4 nèg? 4 nèg ki ankagoule, ki genyen, ki abiye an polis, ki vini k ap fè tantativ sou li. Yo tire sou li. Non, pa di fè tantativ. Yo te gen dwa fè yon tchèk. Yo te gen dwa fè yon tchèk. Non? N ap fin gen tout eleman enfòmasyon, apre sa misye pral kominike avè nou. Ban m di w bagay. Ou konnen l pa ka sòti konsa la l pa la moun nan? Non. Pandan moun yo N ap al fè kòlè. An kòlè, yeah, pandan moun yo an kòlè. Dabò, ou konnen li pa ka fè l. Non, nou menm nou fin wè prèv yo. Dakò, epi nou menm ki pran Non, men nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l. Men yo menm yo pa wè l. Tande mwen, nou kwè l, sa m mande inisiyativ la, wi. Paske nou te gen yon almanak, yon kalandriye ki sòti la, 7 jou peyi a pral bloke, e mwen menm se etidyan, m bezwen al lekòl. M di, m ap vin gade depi sa nèg yo ap di deyò a se yo pran mesye a nan kidnapin vre. Pou mwen menm, pa gen opozisyon ankò. Peyi a fini. Pou mwen menm, m p ap janm anyen. Bon kounya la depi lè w rive bò kote pou monte Senmak la, ou rive depi Dikini ou fè wout sa. Ou fè wout sa bon se menm moun nan. Non, antre giyimè. Sa w pral di m, lè w pral di m pa gen pwoblèm w al di m, m pral di w a monchè. Bon, jou yon sispensyon w pral di m, m pral di monchè, mwen menm mwen se wout la m sou fè, mwen sou menm wout sou. Ou di pèsonaj sa yo te nan machin nan? Jiska prezan. Sa e lòt moun ki t akonpanye misye an, sa se lòt moun ki t akonpanye, se te yo 3 ki te nan machin nan, misye di se te yo 4 alò, li menm plis 3 lòt moun, alò se misye sa, se misye, epi sa se yon lòt, 2 lòt, 3 lòt moun ki ansanm avèk li la, ansanm avèk li la. an. Aksepte, bon. Kounye a la. Se kòman ta kote machin nan? Donk nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè tchèk nan machin nan. Nou pral fè tchèk nan machin nan, se la. Ok, kounye a la se yon tchèk ki pral fèt sou machin nan. Eskize nou mezanmi. Live la te koupe endepandaman de nou. Li koupe la, kounye a la. Live la te koupe. Sa pa depan de nou. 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 Ok. Lè live la te koupe a, mezanmi, eskize nou. N ap eskize nou anpil, anpil, anpil paske live la te koupe. N ap gade Jean Baptiste, sekretè jeneral RDNP, ansyen prezidan, ansyen kandida a la prezidans. Fè nou konnen toujou sa se. Dosye sa a soulve kolè anpil moun anndan popilasyon an. E selon kòmantè yo, enben kounya gen moun ki resi wè se nèg e nan pouvwa a avèk anpil lòt lidè yo menm ki ap fè politik avèk kidnapin nan. E fè kidnapin yo pou kapab soulve kolè popilasyon an. Men se ke sa nou menm nou kapab di, e kidnapin nan li menm li gen dosye e politik la ladan l, li gen men kache dèyè l, men nou pa ka akize okenn moun, ni bò kote pouvwa a, ni bò kote opozisyon an. Se yon obligasyon pou Leta garanti vi avèk byen popilasyon an, pou ke tout moun yo menm yo kapab vake a okipasyon yo. Nou kapab di depi plizyè ane, peyi a li menm li ap travèse yon moman difisil, kote ke fenomèn ensekirite an pa sispann taye banda, kote ke fenomèn ensekirite an pa sispann mete dlo nan je fanmi e ak zanmi nou, nan je frè avèk sè nou nan peyi a. Leta e vin pa vrèman alawotè, pa ap sèvi popilasyon an. Nou vin gen yon jistis ki moribon, ki fèb, kote ke chak grenn moun yo menm yo gen yon grenn zanno kay òfèv, kote ke chak moun yo menm yo vin chèf, chak moun kapab akize yon lòt, chak moun kapab itilize mwayen ke yo genyen yo menm pou kapab fè vanjans yo, men lajistis li menm li moribon, lajistis pap fè travay li, kote ke jounen jodi an, anpil nan jèn nou yo menm, yo dezoryante, anpil nan moun nan popilasyon an yo menm, yo pa konn a ki sen ke yo dwe adrese yo, kote ke se bandi ki vin gen valè, se bandi ki vin gen lavwa o chapit, se bandi yo menm ki ap dirije, se yo menm ki enfliyanse desizyon ki ap pran nan tèt peyi a. Nou pral envite nou abòne avèk chanèl la ou menm ki potko fè sa, pou kapab kontinye rete konekte ansanm avèk nou, epi ou kapab kite yon kòmantè, kite yon sijesyon, bay opinyon ou, ou menm si w te gen yon pòs de desizyon anndan peyi an, se kisa ke ou menm ou t ap fè pandan peryòd sa a pou kapab frennen fenomèn kidnapin nan anndan peyi Dayiti. N ap gade Jean Baptiste, sekretè jeneral RDNP, ansyen prezidan, ansyen kandida a la prezidans.